Bonjou, bonswa tout moun, se yon plezi pou m avè w jodi a e n ap remèsye ou menm ki toujou rete fidèl a Dauphin News, a tout enfòmasyon platfòm nan e a tout inisyativ ke l pran. Jodi a, nou vin pale w de yon nouvèl ribrik ke Dauphin News ap pwopoze w ki se 7 minit kwono. Jan w ka tande l, 7 minit kwono se yon emisyon kote pandan 7 minit n ap enfòme w swa de yon evènman, swa de yon inisyativ, swa n ap gen de envite k ap pale nou de inisyativ ke yo pran ou ankò de yon sijè petèt ke ou pa t metrize, oswa de yon bagay ke ou pa t konnen. Jodi a, n ap gen pou nou pale de vitiligo ki se yon maladi, men pa an pwofondè, n ap jis gen yon envite, n ap pran yon ti poz, epi n ap tounen. Mèsi paske w rete branche, e ou menm ki apèn branche, n ap di w ke w ap swiv 7 minit kwono. Jan m te di l avan poz la, nou pral pale de yon maladi ki rele vitiligo. Se yon maladi de la peau ki manifeste pa dépigmentation de la peau. Donk, envite m nan avè m ki se Jézimène Dorval Ladouceur. Jézimène, kòman w ye? Nou anfòm, mèsi paske ou pran tan pou vin pale ansanm avè nou. Mwen byen kontan patisipe ansanm avèk Dauphin News, se yon plezi. Depi kilè ou menm w ap viv avèk maladi an? Anviwon 2 zan e kèlke mwa. Paske se peryòd m te gen 6 ou 7 mwa depi m fin akouche ke m genyen l, donk se anviwon prèske 3 zan. Prèske 3 zan. Ok, men èske se swit a yon bagay pèsonèl ki te rive w ki fè li vin kòmanse manifeste, oubyen ou jis wè l konsa? Menm jan w sot di l talè an, se tankou w a di gen moun ki gen predispozisyon pou li devlope maladi sa. Men mwen menm, mwen kapab di sa k favorize li, se sitou peryòd gwosès mwen. Donk mwen te viv yon strès ki vrèman enòm tout peryòd akouchman m. Donk mwen panse ke strès ke m te konn viv avan sa e strès ke m viv aprè sa tou, tout sa yo deklanche l. Donk se sitou peryòd lè m fin akouche ke yo kòmanse parèt. Donk m panse ke se sa. Lè w wè kò w kòmanse, po a kòmanse ap chanje koulè, èske deja ou di tèt ou se vitiligo? M te vle, anfèt, nou doute paske tou senpleman, se pa sa w swete. Se jis ou wè bagay la ou di konsa, èske se sa l ta ye vre? Men m panse ke depi sou jan l parèt lan, m te konn wè manifestasyon vitiligo deja, m te panse avè l. Men m te vle asosye l ansanm avèk priz de medikaman m t ap pran paske m te gen tandinit an pòspòtòm lè m te fin akouche. Donk, men wi, wi. M al konfime, m al bay yo konfime l pou mwen lopital, men m te gentan konnen se vitiligo. Ki lòt manifestasyon li genyen lakay ou? Kisa l fè w? Nòmalman, pandan m chita m pale avè w la la, m pa nan solèy, se tankou a di m gen sèlman depigmantasyon yo. Men, pandan dènye tan sa yo, m viv vrèman mal paske malerezman, m apiye, donk lè m ekspoze o solèy, m pase de trè move moman. Depi m pase, sitou gwo solèy kòmsi 10è, 11è e plis, eti aprè, w ap wè m kòmsi tou woz. Dèfwa yo konn tèlman fonse kòmsi w gen enpresyon e mwen k sot grate yo. Yo vrèman pike m, yo brile m, yo fè m mal menm. Donk s on doulè. Men se pa, si tankou m pwoteje po m, ok, m gen bagay manch long sou mwen, m pa ekspoze twòp nan solèy, li pa yon pwoblèm. Ke sèlman dekolorasyon an sèlman. Li pa fè m mal, li pa grate m nòmalman. Si sèlman m ekspoze o solèy. Kijan sa ye, chak kilè ou wè medsen pou sa, tou sa? Kòm mwen gen tretman m ap swiv, m pa toujou ka di kòmsi m gen tretman chak, mwen gen randevou chak 8 jou, chak 15 jou. Tankou m gen yon tretman m ap swiv la, doktè a ban m randevou, m te avè l samdi dènye, li ban m randevou sou 21 jou. Donk mwen gen yon dèmatològ m ap swiv, men kòmsi swivi an fèt depandamman de sa l ap fè pou moman an. Ou konprann? Donk wi, m gen yon woutin medikal. Di nou kòman w jere sa, kijan antouraj ou yo menm yo jere sa ansanm avè w, e kijan feedback yo ye, epi ki sipò moral ou jwenn, epi kijan w jere sa sikolojikman? Ban m di Dye mèsi pou antouraj mwen, depi lè maladi sa kòmanse, bon fèt lè m di antouraj, pwòch mwen sitou, epi kèk zanmi ki te konnen m, m panse ke yo pa vrèman twò diferan ansanm avè m, kèlke ra moun ki diferan avè m. Men apre sa, m jwenn sipò mari m, tout moun pwòch mwen yo, yo plizoumwen konprann sa. Bon, petèt paske m te gentan manifeste enterè pou m eksplike yo kisa l ye lè yo t ap alète tou, ki fè yo plizoumwen konprann sa. Men s on lit. S on lit pa rapò avèk lòt moun w ap gen pou, nouvèl rankont w ap fè yo, nan kote w ap travay, lè w ap mache nan lari. M pa kache di w sa, si gen yon rezon kòmsi gen moun ki gen enpresyon ke m chanje stil de vi, kòmsi yo gen enpresyon m vle mache toutouni, se jis pou m ka tou di yon moun pa bezwen rive, pa bezwen chèche sa w pa wè a, oubyen ti pwent dekolorasyon w wè a, wi l pi lwen, li pi fò. Donk, mwen menm de tout lè fason fò m viv, fò m venk li, men s on lit. S on vrèman, li pa fasil. Paske m pa kache di w, moun ap pwente w di dwa, Oubyen kòmsi zye w tonbe sou yon moun epi w gen enpresyon l ap grate yon lòt moun pou l kouri gade w, ou moute yon kamyonèt epi moun nan ap avanse, m pa viv byen. Kòmsi gen anpil fwa, m gen enpresyon m vle pèdi moral men li pa dous ditou. Èske ou rankontre de moun ki ann Ayiti ki fè menm maladi a avè w? Anpil. Kòman yo menm, kòman w ede yo jere sa? Bon, m jis envite yo pale de sa, epi m jis di yo konsa ke mwen menm, m ka petèt eseye di yo men ki teknik m itilize pou m fè fas avèk moun yo, paske m konnen ke y ap sibi anpil, ok. M di, nou ka toujou fè menm jan avè m, fè je nou chèch, fè kòmsi nou pa konprann, fè kòmsi sa pa t ban nou pwoblèm, ok. Li ba w pwoblèm anndan kay ou, men depi w sot deyò, ou pral afwonte moun, donk degaje w afwonte yo. Epi m jis di yo konsa, pale de sa, al wè dèmatològ, yo ka eseye wè ki fason kòmsi, paske se pa tout moun ki aple pral, ki genyen epi ki pral vin depigmante nèt nèt nèt. Gen moun ki reponn a medikaman yo trè byen epi ki repran kolorasyon yo, ok. M envite yo al wè dèmatològ pou yo eseye chanje ide yo pa rapò a sa. Ok, super. Mentnan, si w gen 2 konsèy byen rapid w ap bay yon moun ki ap viv maladi a, men ki poko ka simonte l sikolojikman, se kisa l t ap ye? Premyèman epi dezyèmman. Gade, m jis di moun nan konsa, gade tèt li nan glas. Di s on mèvèy Bondye kreye. Depi l te gentan kòmanse aprann renmen tèt li kòm moun, l ap jis konprann ke yon vitiligo pa ka fè l sispann egziste. Paske li vo plis ke sa, ke yon vitiligo. Epi enpoze lasosyete a. Lè yon moun vin kote w, ou gen enpresyon l ap mete w nan kwen, li pa konn sa vitiligo a ye. Paske malerezman anpil moun pa konn sa l ye. Gen moun ki panse ke l kontajye kòm maladi. Donk fòk yo menm yo gentan di moun nan davans ke se pa sa l ye. Epi moutre moun nan ke w alèz nan po w. Paske mwen menm jan m ap afiche m la, m di w moun yon bèl tifi m ye, ou pa ka di lekontrè. De tout fason, m di w moun sanble a manman m. Donk, m fyè de tèt mwen. M enpoze w nan sosyete a. Fè sa w gen pou fè, menm si moun ap gade w, just konprann ke moun nan ap gade bèl moun nan, men pa fòseman vitiligo a. Epi wè dèmatològ pou ede w amelyore sa, epi viv lavi. Epi yo ka toujou ale sou paj Fondasyon Aimé Ma Peau, n ap mete ribrik pou nou ba yo kèk konsèy, epi ranfòse ansanm avè m tou, vin kreye yon enstans ki la pou mande Leta kreye yon enstans ki la pou ede moun sa yo. Donk, mèsi Jézimène, mèsi a ou menm ki t ap swiv ribrik sa, nou ba w randevou yon lòt lè pou menm ribrik la.